Bonjou, bonswa fanatik mwen yo, kòman nou ye? Depi nou wè imaj sa nou gentan konnen se Sè Djoulie. Mwen vin ekskize nou pou ti tan nou te pran nou te pèdi akòz de lapriyè sekle an, nou te pran yon ti tan, peyi an pat bon. M vin pale nou la de yon pwojè ki pral tonbe ki se Pasyans Konsyans. Se yon bèl feyton. M ap mande nou pou nou pa neglije pataje, abòne, like videyo nou yo. Nou byen konnen se nou menm ki sipò nou pou nou kapab avanse, pou nou kapab toujou pote bèl, bèl pwojè pou nou toujou. Mèsi. Nou konnen m deja, non an se Touman. Bon, na eskize nou pou pwojè nou te genyen an, si w wè nou pran anpil tan, nou pa t lage paske nou te gen yon ti difikilte, nou gen kèk moun jis ki pa avè nou, ki vin jwenn yon ti pati, k al nan Biden, gen sa tou ki jis pa vle kontinye avè nou, na eskize nou pou sa. Bon, m byen kwè nan semèn k ap vini, n ap jwenn fen epizòd Lapriyè Sekle a, epi nou gen yon lòt pwojè ki pral soti la, ki se Pasyans Konsyans, e nan pwojè sa a, n ap jwenn anpil leson, anpil bèl aksyon, menm jan w konn wè nou toujou gen anpil bèl aktè, anpil bèl aktris. Bon, se sa m ap di nou, pa lage nou, toujou abòne, toujou pataje epi like videyo yo, konsa tou n ava jwenn plis siksè, ok, mèsi. Salut tout fanatik SKL, non pa m se Kalodji, nou konnen m deja. Bon, m ap mande nou anpil eskiz pou ka k prezante a. Gen nan epizòd gen moun nou pa wè, gen moun nou wè. Se pa fòt nou, akoz de bagay Biden nan, avèk anpil moun ki chwazi bay vag. Bon, nou gen yon nouvo pwojè k pral lage la, Pasyans Konsyans. M ap mande nou pataje l, like, pataje l sou gwoup, anpil gwoup WhatsApp pou l ka ede nou avèk pwojè a. M remèsye nou davans. Mwen konte sou nou, dakò? Ap tann nou sou chanèl Don King Haiti 509 la, ok. Bonswa tout fanatik, depi nou wè vizaj sa, nou gentan wè kiyès li ye deja, se Don King. Mezanmi nou tande tout sa atis yo sot di la. Pou m ajoute sou sa mezanmi, pa neglije depi nou wè pwojè a lage, pataje, like, toujou kòmante, toujou pataje videyo paske lè w fè sa, sa fè nou byen anpil e konsa w ka ankouraje nou. So, mwen renmen nou anpil. Ret branche. Mesye, gade kòman m chita m tris mesye. Se pa tris m ta tris non. Se pou sa k pase a wi. Sa k pase a, kisa k fè l pase? Se twòp moun ou fè konfyans wi. Paske nan peyi sa ou pa wè yon moun ou ka fè konfyans non. M bliye m pa salye fanatik yo. Oh fanatik yo, kòman nou ye la? Nou konnen atis nou renmen anpil la. Ti paswa detay! Ey, m ap di nou sa. Wè sa nou, sa k te pase nan istwa lapriyè sekle a? Nan istwa sa k pral soti a la, se pa menm bagay k ap genyen non. M pa reskonsab non. Si w pa gade premye epizòd la, se pa mwen menm. Ou pa gade dezyèm nan, se pa mwen menm. Ou pa gade twazyèm nan, se pa mwen menm. Se pa moun k ap di w men sa k pase nan premye, ni nan dezyèm, ni nan twazyèm nan. Se branche pou branche wi. Don King Haiti, Don King Haiti 609. Ou ekri ti paswa detay tou. W ap jwenn li. Bèl istwa sa w ap rate l. Pasyans konsyans wi. Woy! Ti paswa pa ka pa la non. Ey! Ey, vin avèk ti pen an pou mwen. Kòman w rele ankò? Vini, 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 vini pale ak fanatik yo. Kòman w rele ankò? Stacy. Pale avèk fanatik yo. Bonswa, bonswa. Mwen se atis SKL. Non pa m se Tracy. Bèl pwojè sa ap soti sou Don King Haiti 609. Amen, amen Tracy. W ap sou pwojè a tou? Wi. Nan bèl pwojè sa w ap lage? Amen, Tracy, si e kay vwazin nan w rete, m ap fè yon kadejak sou ou wi. Wè, pwojè sa, Jemima pa ka kwè, li fè kòlè. Li panse l ap ka tounen, li p ap ka tounen ankò non. Tout sa k ale, yo mèt ale. Sa k rete, rete. Paske bèl pwojè sa, ti paswa detay pral manje. W ap wè depi byen bonè m kòmanse manje. Se lè m nan pwojè a menm, m ap manje vant degoutan, e pa vre Tracy? Wi. Ebyen ann ale non. Nou fin pale ak fanatik yo wi. Ebyen fanatik yo, n ap wè yon lòt fwa. Bonswa tout fanatik, kòman nou ye? Nou konn atis la deja, se Johnny. M panse ke mezanmi jodi a la m te vin pou eskize nou sou tout sa k te pase nan istwa lapriyè Senkle a. Mezanmi istwa a, m panse ke tout sa nou ap pase, se pa fòt mwen epi se pa fòt atis ki rete yo, se fòt kèk atis nou te genyen ki pami nou ki t ap ba nou dezòd. M panse istwa a, premye epizòd la mwen fè tout mwayen posib. mwen sòti l byen. Dezyèm epizòd la ankò, li sòti byen. Twazyèm nan sòti byen. Men katriyèm nan, m te kòmanse jwenn kèk ti pwoblèm nan kèk atis yo. M panse yon istwa, pa sèlman pou di se aktris la ki tèt istwa, se pa aktè a ki tèt istwa. Yon istwa kapab gen 3 istwa ladan l, kapab gen 4 istwa ladan l. Sa vle di chak moun ki nan istwa, yo chak se yon aktè, se yon aktris yo ye. Men a chak moman ke nou pèdi youn nan aktè sa yo, li vin yon pwoblèm pou mwen, pou istwa. Mezanmi, m ap mande nou anpil eskiz si ke nou wè istwa fini konsa. Se pa konsa m te vle pou l fini, m te vle bay nou tout plezi. N ap gade dènyeman nan istwa la, n ap jwenn Ti Manswa mouri. Men Ti Manswa oblije mouri paske se pa sa sèlman ki t ap pase nan istwa, nou oblije fè l pase konsa. M ap vrèman eskize nou, m mande nou anpil eskiz pou pwochèn istwa k pral vini la, mezanmi, nou mèt fè m konfyans, nou pral jwenn bagay, m panse ke nou pral jwenn anpil bèl bagay nan istwa sa. Tit istwa a se Pasyans, konsyans, pasyans, konsyans. M panse ke lè yo ke yo di nou pasyans, nou tout nou konnen kisa ki, lè ke yo di nou pran pasyans, ou konnen kisa yo vle di w. Yo di w konsyans, ou konnen kisa yo vle di w. Enben, depi yo di w m pale w de konsa, ou konnen istwa sa pral gen yon pakèt bèl bagay ladan l. Paske nou pa anpil, aktè yo pa anpil, men sa k genyen yo se plon yo ye. M panse ke m pa vin pale nou de istwa ki pral pase a, men m vle nou chak grenn moun ki konn abitye gade pwojè yo, envite yon zanmi w pou kapab fè l al gade pwojè sa, fè l gade istwa sa, paske nou wè jan peyi nou ye, paske nou bezwen sa yo, nou bezwen gen pasyans, anpil pasyans toujou, nou bezwen gen konsyans, se sa nou bezwen, se sa k fè n ap mete istwa sa sou pye, pa neglije pou nou pataje l, pou nou fè zanmi nou, fanmi nou, frè, sè nou gade l. Mezanmi sa m ap di nou ankò, m panse ke nou se yon gwoup, nou pa gen pyès moun, nou pa gen pyès moun pou nou di, nou pa gen yon tèt, se nou menm, gon pwovèb ki di w se grès kochon an ki kwit kochon an. Sa vle di se nou menm ti jèn nan ki fè tout sa pou nou fè. Sa vle di nou pa gen yon moun ki pou sipòte nou, ki pou ede nou nan anyen. Si tout fwa ke yon moun ta vle gen yon biznis li vle pou nou fè l soti, fè non an soti nan istwa a, m panse ke l ka kontakte m nan nimewo telefòn sa a ki se 41 18 21 38. 41 18 21 38. M panse ke pa neglije yon moun ki vle, kèlkeswa sa w vle fè pase a, ou kapab kontakte m nan nimewo sa. Ou vle ede nou, sipòte nou, ou kapab kontakte m nan nimewo sa. Non an se John, se Ti Paswa Detay, ki toujou ap ba nou plezi, e Ti Paswa gentan di nou konsa, li pral ba nou plis plezi nan istwa sa, e li pral fè nou ri, m panse ke aprè yo toujou di w aprè lapli, se labou, aprè labou, se pousyè, Ti Paswa di w aprè tout sa k ap pase nan peyi a, li pral mete lajwa sou kè nou, li pral fè nou ri. Mèsi anpil, dakò.